Deja nou salye tout zanmi rezo imigran yo, n ap salye tout moun, kèlkeswa kote w ye patou dan lemond. Enfòmasyon. Deja nou deja nan peyi Brezil, kote prezidan Lula se dezyèm pèsonaj ki arive fè sa nan mond lan, soti nan prizon aprè Nelson Mandela, soti nan prizon pou arive pran tèt peyi Brezil kòm prezidan. Pa bliye zanmi ki la pou sèvi w sou rezo imigran an mezanmi se Edime Jean Gardel kote nou disponib sou Facebook e sou YouTube. Se an kreyòl w ap tape rezo imigran. Nou pa gen twòp tan devan w, pa bliye ke nou pa gen sèlman pou nou rete nan peyi Brezil, nou gen pou nou travèse nan peyi Ikrèn ak Larisi pou nou al ba w enfòmasyon konsènan gè sa mezanmi ki gen anviwon plis ke 8 mwa deja depi moun ap tonbe, byen materyèl ap gaspiye, anpil milyon de dola ap pèdi lavi yo. N ap ba ou kèlke segond jis pou abòne ou menm ki poko fè sa. Medam e mesye enfòmasyon avèk zanmi pa w Edime Jean Gardel sou rezo imigran ou pa ka pa enfòme, aktyalite lokal ou entènasyonal, spò, politik, gè, depi se enfòmasyon rete sou rezo imigran. W ap jwenn nou sou YouTube, sou Facebook, soyez parmi les premiers informés. Rezo imigran li pa lòt. Pa di w pa t konnen, pataje, like, kòmante. Nan peyi Brezil, kote yo mete fen nan dezyèm tou eleksyon yo, mezanmi, fòk mwen di nou sa se youn nan peyi ki gen yon teknoloji ki vrèman avanse. Nan jou eleksyon an fin fèt la, nan menm jou a yo tou ba w rezilta. Se mesye Luiz Inacio da Silva Lula nan peyi Brezil, aprè l fin pase anviwon 3 lane dèyè bawo nan prizon, sa vle di medam e mesye, Apre ke yo te fin kondane mesye sa ke yo te di yo te jwenn li enplike nan koze koripsyon nan peyi Brezil, apre tout prèv, tout demach ki fin fèt, yo jwenn ke mesye a pa koupab, yo te kondane li pou anviwon 12 an prizon, yo te kondane mesye a mezanmi pou li te pase nan prizon, sou baz ke yo te di ke pandan mesye a sou pouvwa li te enplike nan koripsyon. Men aprè tout demach ki fin fèt, yo jwenn prezidan Lula pa t enplike nan bagay konsa. Soti nan prizon pou rive pran tèt yon peyi, apati de premye janvye 2023 la, nou pral gen mesye Lula kòm prezidan peyi Brezil pou yon twazyèm fwa. E medam e mesye, m ap raple nou se twazyèm manda prezidan Lula nan tèt peyi Brezil, e se premye moun ki fè l tou nan peyi Brezil ki pran 3 manda. N ap raple w tou zanmi pa nou ke peyi Brezil se yon peyi kote ke demokrasi a vrèman, vrèman avanse, kote ke yo mete anpil, anpil materyèl, anpil estrikti pou yo ka arive reyalize re-eleksyon sa yo. Pa bliye ke li trè, trè, trè difisil, teknoloji a vrèman, vrèman ba bò lakay pa nou. Nou menm, eleksyon konn fi fèt, nou konn pran dè semèn anvan ke nou bay rezilta, e aprè anpil demagoji, anpil detay k ap fèt, se pa pou pale mal, nou konn reyalite bò lakay pa nou deja. Men nan peyi Brezil, kote ke eleksyon an fini, yo tou bay rezilta, mezanmi. Pou le moman la, nou gen mesye Lula ki reprann tèt peyi Brezil, kote k ap prete sèman, k ap reprann tèt peyi sa apati de premye janvye 2023. Ebyen se konsa sa t ap dewoule medam e mesye nan peyi Brezil. Nou te la pou nou te ba w ti enfòmasyon, rete branche ou menm ki poko abòne, abòne. Medam e mesye enfòmasyon avèk zanmi pa w Edime Jean Gardel sou rezo imigran ou pa ka pa enfòme, aktyalite lokal ou entènasyonal, spò, politik, gè, depi se enfòmasyon rete sou rezo imigran. W ap jwenn nou sou YouTube, sou Facebook, soyez parmi les premiers informés. Rezo imigran li pa lòt. Pa di w pa t konnen, pataje, like, kòmante.